Hello everyone, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Catalina k ap pale avè nou. E sa mwen te bezwen di, se ke gade fèt dè mè pral rive. Fèt dè mè pral rive, ou imajine w kòman peyi Dayiti ye. Pitit manman yo k ap kite lakay yo pou yo ale lòt kote, pou yo al chache lavi miyò. E tandiske yo gen kapasite, yo gen kapasite pou yo ta kontribiye nan pwogrès peyi Dayiti. Yo oblije al fè lòt peyi fè pwogrès. Paske gouvènman ayisyen an pa gen kapasite pou l mennen yon country, pou l mennen yon peyi. Lè nou imajine manman pa nou, kisa yo panse de nou menm ke yo te mete lekòl? M panse ke yo panse a sa e m pa kwè ke yo kontan. E yo gen dwa pa ka di nou verite a tou, paske yo kapab pè. Men, eseye panse, kisa manman nou ka panse lè yo te voye nou lekòl pou nou vini nan yon pozisyon pou n ap mennen yon country, epi nou youn pa vo anyen. Paske nou kite tout peyi ap gade yon country avèk salte y ap montre, e kisa nou menm nou reprezante kòm moun ki nan tèt yon peyi, k ap mennen yon peyi, kisa nou reprezante? Men fèt dè mè la, fè manman nou yon ti plezi pou nou clean peyi kote l sòti a. E kenbe sa byen forever, pou tout tan. Fè moun ki responsab peyi a, moun ki pou sipoze clean yo, fè yo clean peyi a, ramase fatra. Gen anpil bagay fatra ka fèt pou peyi a devlope tou, paske se sa yo itilize tou nan tout lòt country yo. Montre ke nou reprezante something, nou kapab fè something, paske nou chwazi pou n pa fè. Epi n ap ede lòt peyi grandi, epi kote nou fèt la ap trennen nan salte. Yon peyi ki si bèl konsa, nou fin kraze l, e n ap kontinye kraze l. E sa k fè tou, se yon bon bagay ke pèp la wè, pèp la reveye, pou nou fè nou reveye tou ki zonbifye, ki wè pakèt nou sèlman, ki pa ka fè yon bagay ki bon pou peyi Dayiti e pou tèt nou tou. Paske menm lè nou plen, n ap plen pòch nou, se pa anyen n ap fè la. Paske kisa nou fè ki bon? Kisa nou fè ki bon pou yon peyi, pou nou genyen nen nan figi nou, pou nou gen entegrite nou, pou nou konnen ke nou fyè de tèt nou? So m ta swete pou nou panse avèk kòman n ap mennen pèp ayisyen an, paske se moun yo ye tou menm jan avè nou k ap plen pòch nou an. E tanpri silvouplè, gen respè pou Ayisyen. Menm lè nou pa bon, mwen still renmen nou. So m ta swete nou panse a tèt nou, nou panse a Ayiti, nou panse avèk pèp ayisyen an. Mèsi, n ap pale ankò yon lòt jou.